Kèt mesye. Sa la nou fè m la menn? M jwenn mwayen m vin kay nèg la menn, men antre li mete m chita pa m sòti. Sa k pase la menm? M pa konprann, m pa konprann misye menm sèt fwa si. Paske m pa ka bòs, okontrè se nèg la ki ta pou li deplase al kote m, m bezwen jan m vin kote w, ou sèlman mete m chita ou pa fè m sòti menn. Misye kòmanse ap manke m respè wi papa. Fò m pale a misye sou bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Paske m gen plizyè bagay pou m fè, gade m gen plizyè pakou pou m fè la. Depi l pase 5 minit la, l pa sòti, m tou ale. Oh, patwon. Sa k gen la menm? Ah, monchè, w ap mal jere bagay yo menn. Dat m la, papa. Sa k pase menm? Menm m pa t konnen si w t ap vin la non. M poze, men depi lè m vin la menn, m di sèvant ou al rele w. Mwen li di m chita w ap tann mwen. E m mèt chita tann ou menn. Ou pa m sòti, papa. Tèt chaje. Ou konnen mwen depi w wè m tcheke w, se pou bagay serye paske m prese menn. Sa k pase menm? Monchè, m bezwen w trè ijan nou pou nou pale yon bagay la, oke? Ann pale mwen. Chita pou nou pale yon bagay la, paske. Sa k cho menm? Monchè, Dadan, ban m di w byen. E, ou wè m ranje kò m? M vin kote w la pou nou pale konsènan de reyinyon m te fè avè w avan yè. M te fè avè nou, alo. E, gon jan m wè w te kanpe, ou wè m pa t pale avè w devan nèg yo. Paske sa k nan may mwen, ou sipoze vin aprè m kòm dezyèm chèf. Ou konprann sa m di w la? Gon jan m wè w te kanpe, m vrèman pa t apresye fason w te kanpe a devan nèg yo ankò. Ou konprann? Donk, e, lè m pale w de chèf, ou tou konnen ou s on pouvwa answit mwen, fòk ou konnen kòman pou w aji devan mesye yo. Donk, gen de jan, e, gen jan de konpòteman m wè w genyen, fòk ou ta chanje l. Ou konn rezon m di w fòk ou chanje konpòteman an? Paske aktyèlman la mwen menm, m pral sòti la. M pral sòti, m ap fè kèk jou deyò. M pa di w ni se yon jou, ni se 2 jou, men m ap fè kèk jou deyò. Donk, ou menm met nan tèt ou, ou ranplase m. Tout sa m te ka fè, tout moral m te konn pase nou, ou menm se ou k pral pale avèk nèg yo kounye a, fòk ou chanje mantalite w. W ap pran sa plis o serye, ou konprann? Sitou ou konnen gen de dil y ap fèt, fòk ou trè sevè avèk sa, fòk ou trè aktif tou. Ou wè machin ou gen la a? Machin nan depi m sòti la ou pral prèske pa fonksyone nan machin nan paske gen de dil, gen de rapò pou rann yo fasil, se e moto a pou gen nan men w. Ou konprann sa m di w la? Donk moto a se yon moto ki trè pisan, fòk ou yon ti jan veye li, ou konprann sa m di w la, paske nenpòt ti bagay, sa k fè m di w li aktif, rapid vit se li k ap ba ou. Epi nèg yo, fòk ou prè pou pase yo lòd, lè m di w pase yo lòd ou pa bezwen nan goumen avèk yo. Nenpòt nèg ki manke w dega ou gen dwa pou w ekri l, depi m vini pote m rapò, sa pou m fè avè l la pou m fè l. Paske w konn nan baz la, nou pa jwe. Ou konprann sa m di w la? Nenpòt nèg ki fè fay, rapid vit, se swa w la ou pa la. Èske w ap ka pran responsabilite a oubyen ou p ap ka pran l? Ah patwon, pa e ti jwèt ti bebe w ap pale la mwen. Depi w te gentan pase m lòd la, tout bagay sou kontwòl wi. Tèt frèt wi, m ap jere tout bagay wi. Ou konprann? On bagay konsa l ye. Se swa w la ou pa la, trayi la mouri la. On bagay konsa l ye chèf la. Konn bagay yo. Ebyen, jan w di m nan la a vos ordres kòmandan. Wè, e, m konprann jan w reponn nan wi, trayi la mouri la. M byen kontan w toujou chonje pwovèb sa. Donk, e, men sèl bagay, avanyè, gon jan m wè w reyaji devan nèg yo ki pa t fè m plezi ditou. E si w ap remake sa, w ap santi ke m pa t kontan. Ou konprann? Èske w ka ban mwen a ki opinyon ou te fè deklarasyon sa w te fè a devan nèg yo ankò? Ah, bòs la ban m di w. Konprann, de jou an jou, m pa konprann mari m ditou paske m wè mari m gen de seri de zanmi l ap pede antre la, antre anndan kay la. M pa konprann mari m ditou, ditou, ditou non. M pa konprann li menm. De jou an jou, ou wè se zanmi sa antre, zanmi sa sòti, m pa konprann mari m ditou. M wè pandan nou vin gen kòb lan, m wè mari m gen yon sèten de Evens ke l zanmi ansanm avè l. Lè l vin la fò l ban m esplikasyon paske m pa ka konprann mari m ditou, ditou, ditou. M pa ka konprann li, m tande yon sèten de Evens. M pa konprann li. M konnen zanmi alèkile se trèt yo ye. Zanmi m tande l ap pale ki rele Evens lan, m pa ta vle pi devan li trayi mari l. Paske m konnen laplipa de zanmi Depi w wè ou kòmanse gen lajan, ou gen lajan, w ap fè kòb. On moman li ka voye, li ka voye moun sou wout pou vin touye w, paske m konnen yo byen, mwen konn sa k lòm nan. Oh, apa te la cheri. Mwen se pa la, man. M gen rezon pou m pa nan bagay ansanm avè w la, sa fè w pa la pou Eh, pa gen pwoblèm non cheri, nou ka pale nou la. La, nou ka toujou pale, nou chita la pou nou pale. Sa w gen pou di m nan, ok? Cheri, m te gen yon bagay m te byen bezwen di w wi. Paske, de jou an jou, m pa ka konprann ou ditou, ditou, ditou menm, m pa ka konprann sa k ap pase w. Paske, chak jou m leve, m wè yon kalite zanmi ap vin kote w la, ap vin dèyè kòb. E, ou byen konnen kijan zanmi, zanmi ye. E pa mwen menm k ap vin esplike w. Chak jou, chak jou m leve, yon je diferan. Maten, sa vin dèyè kòb nan men w. Kounye a, mwen tande gen yon sèten Evens, ou gen yon kòb pou ba li. Ou ka esplike m? De jou an jou, m pa ka konprann ou. Menm fanmi, m pa bezwen di w, ou pa bezwen, ou pa, m pa bezwen esplike w. Kòm e sa nan kran tèt ou, yo ka menm rayi w, yo ka menm touye w pou kòb. Kounye a, m tande yon sèten Evens k ap mache kot, k ap mache tout jounen, k ap vin kote w. Lè w pa t gen kòb la, m pa t janm te konn wè yo. Kounye a, kou nou vin gen nan men nou, Y ap e e e e e y ap pede de jou an jou ap chak jou an kalite je ap vin kote w la ap vin dèyè lajan. Ban m yon ti esplikasyon bby. Ya cheri, bon m byen kontan vrèman pou ou rive sou sijè sa ansanm avèk mwen. Ya, si w wè yon bagay ki nan kay la ou pa renmen, ou sipoze di m sa. M felisite sa anpil. E an palan de Evens, Evens se youn nan boul grenn mwen. Sa ou gentan potko konn sa men se yon nèg m tolere anpil, yon nèg m bay enpòtans anpil. Aprè m se youn nan nèg ki pa renmen fè zanmi. Men Evens monchè se youn nan nèg si m mèt se bra dwat mwen li ye. Ou konprann Evens fè anpil pou mwen e mwen menm tou m ede Evens anpil. Bon si m ta kòmanse esplike w, pale w de Evens, bon monchè n ap pran anpil tan pou nou pale. Ou konprann? Men m panse trè byento ou gen pou konn Evens plis, m gen pou m pale w de Evens plis, ou konprann. A di, se youn nan zanmi m genyen, m fè konfyans, se, ou pa janm konn wè lòt zanmi vin mande la pou mwen, non. Apre Evens, ou pa janm wè lòt moun vin mande pou mwen. M ka konprann vrèman vre, bon, lè m pa t gen kòb, m ka potko zanmi a Evens. Sa ka rive nou potko rankontre. Men si e pandan se tan nou gen kòb la tou, m vin rankontre ansanm avèk li, men li pa gen dwa pa dèyè kòb mwen. Ou konprann? Li gen dwa pa dèyè kòb mwen. Sof ke li wè ke mwen avè l, nou ka fè, nou ka de bon zanmi, nou ka de bon patnè, nou ka de frè. Ya, nou jis ansanm konsa. Men apre misye, m pa kwè m gon lòt nèg m fè konfyans pase vrèman deyò a, deyò a pyeje, moun ap trèt moun, moun ap trayi moun, se sa k fè w pa ka fè moun konfyans, men misye se youn nan grenn nèg m fè l konfyans anpil, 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 anpil. Men, trè byento w gen pou konn misye plis, ok cheri? Cheri, ou wè m di w sa a? Se pa rayi m rayi w, se renmen m renmen w, si w wè m ka piga w pran sa pou mal. Sèl konsèy mwen te ka di w, pa fè zanmi konfyans ok, pa fè zanmi konfyans. Zanmi vann ou pa ba w papye ok, se sèl ti konsèy sa m te ka pote pou ou, pa fè zanmi konfyans. Monchè cheri, pandan se tan wap pale de Evens sa, ou pa bezwen fè kè sote, ou pa bezwen enkyete pou Evens ok, pase mwen m pa fè moun konfyans men m fè misye konfyans. Okontrè misye se youn nan nèg kap ki kap ede m anpil, m gen yon dosye map jere la, se misye ki alatèt dosye a, kap ede m jere dosye a. Epi misye se youn nan mèt li se youn tou ki ap ki ki ap pwoteje fanmi an tou, ou ta pa konn bagay sa yo, men mwen m konnen l. Pase pawòl gason rete gason, pawòl fi rete fi, pawòl pa m rete pawòl pa m ansanm avèk ou. Ou konprann? Sa vle di misye se youn nan nèg, monchè, anfen, m pa gen okenn mal m pral panse de misye, m pa gen anyen mal m pral di de misye. Jiska mentnan, tout bagay ap mache trè byen pou mwen ak misye. E misye gen yon bagay l ap ede m jere la. Aktyèlman la, misye gen yon kòb m pral soti la, m gen yon kòb m pral ba w kenbe pou misye, epi misye ap vin dèyè kòb la nan men w. A tout alè la, ou konprann? Sa vle di pa bezwen fè w enkyete pou mwen ni pou Evens, ok man? Cheri, mwen tande w. Yon sèl konsèy mwen te ka, mwen te ka di w, fèt atansyon. Apre sa, anyen ankò. Bòs la ban m di w. Pa pou di m bay nèg yo priyorite non men ou konnen. Bagay ki sa k te gen kòm enkonvenyan ke nou pa t ka fè yon ti rankont. Dayè e pa anyen serye n t ap pale antre nou, w konprann sa m ap di w la. Sa vle di, m pa t wè sa anyen, w konprann. M pa konn si sa te deranje w, si l te deranje w, eskize bòs la. W konprann. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E nòmalman, tout rankont apa de mwen, ou konnen nan baz la kòman l ye. Donk nèg la mèt ap bwè avè w la, se dil k ap fèt, ou pa mal pou trèt. Ou konnen ti sòlda kòman l ye, ti sòlda lespri l pa mal pou vire. Èske w konprann? Nenpòt bout kòb la, on lòt advèsè m parèt li lage nan men l, li prè pou l trèt mwen pou nou, pou li. Se sa k fè w wè m toujou swivan e ap veye paske m gen antèn mwen tout kote depi nou manke ta reyini 2 ou 3, m gentan konnen. Si w wè m pa rive sou nou al nan yon segonn, se mwen k pa vle, men m konnen m ap konvoke nou nan reyinyon kanmenm. Fè pridan avèk sa. Byen ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m se pa anyen serye, n ap pase trè sou sa, donk n ap jere lòt bagay. Donk se jwenn nou la m gen pou m deplase la e m panse n ap pral gentan. W ap fè tout efò ke w kapab pou konvoke nèg yo pou mwen. Li mèt se yonn ou de met ansanm avè w jis pou m pase yon moral devan w. Ou konprann sa m di w la? Epi mwen menm m ap deplase. Tou senpleman, anvan w ale, mete nèg yo sou men yo, di yo kontwòl la e lan men m l ap ye epi tèt. E, wi, se sa k fè m bezwen yo a menm paske gen bagay, pase baz la, ou konprann, lokal kote m ye a, m pral ba w l espesyalman ou menm, sitou biwo pa m, se sèl ou k ap gen aksè ladan l. Si nèg yo ta vin kote w, ta mande pou yo vin kote w, w ap resevwa yo, w ap wè lokal a pa e m gon pis nan lakou a, se pa pis sa w ap resevwa nèg yo. Ou konprann, tou senpleman, e lè w ap rankontre a nèg yo, menm ke w tande se sòlda, toujou mete w anfòm. Zam ou sitou, ou pa sipoze janm gen yon sèl zam nan men w, e ni yon sèl chajè. Ou konprann sa m di w la? Pa konn sa k ka pase. Egzakteman. Pase, sitou nèg yo ap konnen m pa la, Ti sòlda se ti jwè yo ye, pa bliye m di w nenpòt bout kòb fè lespri yo vire. Men tèt frèt wi. M swete w mete w sou mwen la la. Mete w sou mwen menn. Ou konprann sa m di w la? Ou wè jan m toujou aktif? Ou wè jan m toujou aktif? Ou sipoze pi aktif pase m. Sa ka rive yon lè mwen m pa menm jwe wòl gran chèf ankò, m sèlman lage tout bagay nan men w, m chèche yon nèg met answit ou enpi w ap jere tout bagay. Tèt frèt bòs sa, tout bagay sou kontwòl wi bre. Yo ok menn. E monchè men sak pase. A pati de jodi a menm, ou se dezyèm chèf ki vin answit mwen. Tout sa mwen menm m ka fè, ou ka fè l tou depi m ba w lòd pou sa. E gen bagay m ap pale avè w la a, nèg yo pa sipoze okouran de sa. E nèg yo pral okouran se sa, de sa se sèlman lè ou pral mete yo sou kou, pou kou a al fèt. Ou konprann? Men, pa janm oze bay nèg yo oken detay de aksyon k ap pase nan anndan baz la. Tout sa k ap pase rapò mwen menm avè w. Ou sonje foto m te voye ba w avan yè yo? Konsènan de kouzen m nan m gen pou m kidnape a? Ok. Misye la, madanm ni gen pou l rantre nan mwa k ap vini yo la. Men w konnen m p ap la pou anviwon 2 semèn konsa. Sa w pral fè, foto sa yo m te voye ba ou a, ou pral kòmanse mennen ankèt nan direksyon ou wè m te voye ba ou kot kay misye ye a. W ap toujou mennen ankèt pou konn antre sòti misye, lè l sòti, lè l rantre, e lè madanm li vini tou e mwen k ap fè w konnen. Planifikasyon sa a sipoze fèt pase misye e fò m jere misye. Tèt frèt bòs la, tèt frèt. Paske m gentan gen tout antre sòti kòb misye, m konn chak kilè kòb vini, chak kilè kòb rantre e konbyen kòb k ap rantre. Ou konprann? Gwo bagay wi. Donk, e lòt semèn nan tou, ou pral chanje machin freo. Bout bagay. Ou pral chanje machin. Pase bagay yo, bagay yo e konsa yo ye frè. Nou pap jwe menm. Ya cheri, ou pa janm di m anyen non. Kòman vakans lan te ye pou ou? Te byen enjoy ou dèyè a, benyen, al nan lanmè, al nan pisin. Sa k pase? Ou pa janm di m anyen depi 2 jou ou vini. Kounye a ou kite mwen k ap poze w kesyon. Fò w pale avèk mwen, fò w mete w alèz, ou konprann? Fò w di m kòman tout bagay te ye pou m pa t benyen mwen ki te pral di, a cheri kòman tout bagay te pase. Non. Ou konprann? Vwayaj la te byen pase. Ou konn sa te byen pase cheri? Byen pase paske mwen te byen enjoy mwen. Sof sèlman te manke m paske ou te fè m ale, ou te fè m ale kite pitit mwen an. E sa sèlman ki te manke m nan vwayaj la. Apre sa, m enjoy. Se pou enjoy, mwen byen enjoy. Byen pase. Oh! Kite pase dèyè. M pa t menm bezwen di sa menm. Ey, di ou pa menm sonje si w gen mari dèyè, Ah, cheri! Ah, ou konnen, konnen se 2 jou vakans mwen t al fè, ou pa konprann? Mwen t al enjoy kò a, m t al enjoy mwen, m t al nan pisin, tou sa, sèlman, ou te manke m, pitit fi m te manke m dabò. ok? Ok, pa gen pwoblèm, m swete yon lòt fwa lè nou pale ankò nou ale an koup, ok? Nou ale an koup. Se sa m konnen n ap. Bagay yo ap pi byen, pi byen pase. Fè poze. Ap gen lòbèy tou wi. Pa kite poze dèyè. Lòbèy. Ap gen lòbèy. Ap gen tout sòt de bagay. Tout bagay yo ap vin apre. Y ap vin youn dèyè lòt. Youn dèyè lòt. Pa fatige w cheri. Ya, men pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, ok. Antouka m byen kontan tout bagay te byen pase. Men sa m plis bagay, lè m vin la m pa konprann pitit fi m nan ditou, m pa konprann. Non ebyen ou konnen ou pat la, sa vle di sa ka rive li te manke w tou. M pa konprann li ditou, lè m ap gade pitit fi m nan, mwen wè figi l pòl, m pa konprann li. Ebyen ou konnen gran timoun li ye, ou menm w ap pale avèk li, w ap mande l sa l genyen, bon li pale, ou konprann li travèse bagay pou kò l. W ap pale avèk li, mande l sa l genyen, si se yon bagay li manke tou, ou konnen, si se yon bagay li bezwen tou. Ou ba li l epi anyen ankò non. M ta swete l pa gen anyen. Non. Depi e ou k di m. Non l pa gen anyen. M fè w konfyans. Ou konnen e san m. Ok. Mwen fèk antre la paske m pa wè pitit fi m nan toujou vrèman manke m. Maltèk!